tout pou li anndan la. Kounye a ou menm, ban m di w pawòl. Kounye a pou gen kè, pou gen kè, pou gen kè, pou sa m konnen m ap fè, pou travay di m konnen m ap travay di, pou aswè w al twonpe m. Yo te toujou, yo te gentan di m sa wi. Yo te gentan di m sa depi lè m te al pran w nan zòn bò lakay ou yo, bay ou t ap mache bay. Ou t ap pwomennen, ou t ap. Oh. Alo? Kòman w la? Lakay mwen? Kòman nan otèl a yon nèg la? Nan ki otèl? Ki bò? Oh oh! Wè? Pa bon sa, manman penbèch. Manman penbèch. Wi. Enhen. E kon, e, yo te di m ou pa bon. Yo te, kounya la. Anndan, anndan, kounya ou sot bay drive anndan la, wi. Sa k ap pase la, cheri? Ann ale, ou nan lari, w ap pale fò konsa avè m. Ou gen pou wè ou sot anndan otèl la, la, misye la, ou pa menm benyen. Non, m ap pale avè w, w ap ret la, wi. W ap ret la. Ban m di w pawòl. Kounya la, pou jenn fanm, pou w ap twonpe m avèk sa w al twonpe m, yo te di m ou pa bon wi. E w, e w ap kouri ale, avè w m ap pale wi. Oh! Gad on zen mesye, yo genlè resi bare fanm sa. Mezanmi! Ou kite mariw vin pran w devan yon otèl? Ka fanm sa grav anpil. M pa ka konprann kòman mouche sa fè maledve konsa nan yon lari pou l ap pale avè m lèd konsa. M ap tann li vin la. Paske m p ap pran sa nan men l non. Ou pa ka di m konsa pou maledve konsa. Mesye a fè m wont wi. Fè m wont wi l ap joure m o m pa bon plede di m vye pawòl men sa se derespektan. Sa e pa moun ki leve ansanm avèk moun ou maledve konsa. Nan ranmase kondisip madan poul tout pou li anndan la. Kounya la ou menm, banm di w pawòl. Kounya la pou gen kè, pou gen kè, pou gen kè, pou sa m konnen m ap fè, pou travay di m konnen m ap travay di, pou aswè w al twonpe m. Yo te toujou, yo te gentan di m sa wi. Yo te gentan di m sa depi lè m te al pran w nan zòn bò lakay ou yo bay ou t ap mache bay. Ou t ap pwomennen, ou t ap pwomennen plimen bò lakay ou. Kounya la. Pou sa m konnen m fò lè m pran w. Kounya la pou w ap mache bay, bay, bay lòt jenn gason drive w konsa. E Berline, avè w m ap pale wi. Bon, bon, bon nou menm, nou menm tonm, an! E, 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 e pou, e pou sa wa, ou, ou, e pou sa, e pou sa, e pou sa, e pou sa w al twonpe m nan? Pou yon vye mont? Se pou sa w al bay defi frap, w al bay defi, kounya wa, wa, ou, bay, ou bay, ou bay kraze a an ven tande, ou bay li an ven. E mwen ki ba w valè wi. Ou pa ta ka gade m vre. Ou pa ta, a fò m ap pale Berline, a fò m ap pale. Kounye a pou kite m la epi, epi, e, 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 e avèk valpa sa m al kwaze w devan yon otèl. Ou serye menn? Talè, ban m. Pou bagay m, pou sa m konnen, pou sa m konnen m ap regle, pou sa m pa, wè? Ban m di w pawòl. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase ki pi enpòtan m anvi di w? Ban m di w pawòl. Eseye tande sa m gen pou m di w la. Sa w gen pou w di m? Poukisa w pa tande sa m ap di w? Sa m gen m tande w anba ti vant? Sa m gen m tande w? Men moun. Non, ou pral vin defann tèt ou? E moun ou ye. Menm si w nan eta sa, e moun ou ye, fòk ou ka tande sa m gen pou m di an. A moun ou leve. Ou pa t gon paran ki te leve w? Oh. Kounye a ou dèyè vekse m anplis? Silans pou m di w ki sa m gen pou m di w la. M ap tande w. Epi di m bon pawòl wi. Ou sonje tonton m nan w toujou ap pale nan telefòn ansanm avèk li an? Ebyen se li menm ki te ansanm avèk mwen nan otèl la, sa k toujou ap voye kòb pou mwen. Misye pa sanble a tonton l lan. Kòman l pa sanble ak tonton l lan? Misye sanble avèk yon nèg ki sot pi lon non anndan otèl la. Men w pa ka bèt konsa, depi dat w ap pale la mwen menm mwen kite w pale, kounye a m ap pale tande m. Se tonton m nan ki toujou voye kòb pou n peye kay la, ki toujou ap voye kòb pou touye vè nan vant ou an. Epi w wè m ansanm avèk li, ou pa menm salye l. Ou pa menm eseye abòde m pou w konnen kiyès moun li ye. Ou vini tankou yon bèt. Oh, poukisa ou pa t di m sa tou menm? Silans, kite m. Se mwen k ap pale kounye a paske w ap pale lontan. Ou p ap travay, tout bagay nan kay la se mwen k pou peye l, se mwen k responsab ou. Ou chita la grate santi sèlman w pwòp. Ou wè tonton m nan ansanm avèk mwen nan otèl la, se vini l vini pou l prezante m pou m ka jwenn yon djòb. Dayè kòb li voye yo, yo pa janm fin fè mwa. Ou p ap leve pou w al chèche yon lavi nan lari a. Ou pa t ka di men travay li travay. Bon se yon papa kochon w ye, ou konn kòman pou w pale ansanm avèk moun? Ou te poze m kesyon? Se vini l te vini pou l prezante m antanke direktris pou otèl la. Retire sou. Pa di bebe, retire sou ou e mwen k peye yo. Retire. Ou pa t ban mwen tout kè w bebe. Retire sou ou epi wouch epi pa fè m nève. Non bebe, ou pa kite m non bebe. Retire chèn nan, retire goumèt la. Ban m ede w. Fè vit. Ah. Retire. Bebe, poukisa w fè sa? Ou konn sa fè m p ap retire pantalon an sou ou ansanm avèk mayo a? Paske m pa menm ansanm avèk ou. M pa menm ansanm avèk ou, m p ap janm aji jan w aji tankou bèt nan lari a. Epi pran pòt la pou ou. Pran pòt la pou ou! Pran pòt la pou ou. M mèt kite chèn yo anpi. Mèt ale. Ale, w a vann yo. Poukisa w fè sa? Deyò. Bebe, m ap mande w. Diego, deyò!